bagay w ap vin di m konsa ke ou pa konn koze, pou chèche nèg pou mwen, m pa nan bagay sa tande. W ap fè m mache nan depi maten nan lari a. M di w pou te ede m jwenn yon nèg, m bezwen nèg. Ou bezwen nèg cheri, men sa m ap fè pou ou la, ou pa gen degaje w pou m tou se yon nèg. Degaje w pou m, fè m jwenn nèg la. Ebyen ok. Kòm m konnen w patnè menm ki rete anba la, misye rele Ti Chapo. Misye fasil wi. Sa vle di depi w nenpòt ti bagay ou di, depi misye wè w, w ap bon sou li. M ap mennen w bay misye. Monchè, m pote fanm pou ou, papa. Men fanm nan pa konn koze non. A di, m pote l ba ou la, degaje w, si w ka al lakay w avèl, tou al lakay w avèl. Pa gen zuzu la. Kenbe men fanm ou non, papa. Wi. Ey, ou renmen l wi? Fanm mwen. Ebyen m ale. Ok. Yeah, yeah. Mèsi. Ok, patnè, ok. Ebyen, cheri, kòman w rele menm? Mwen rele Christina. Christina? E ou menm? Se Le Grand Ti Chapo, Le Rick Dizòn. Oh, ok. Jèn jan 2022, update chak ane. Ayayay. E, kisa w fè nan vi an menm? Ay, mwen lekòl. W al lekòl? E papa w, sa papa w fè? Oh, papa m se yon gwo bòkò. Woy! Mwen lè w pap ka pase egzamen an non. E manman w menm, sa manman w ap fè? Manmi m se yon machann manje kwit li ye. Se vre? Enben wè m ba w 1000 sou 1000 pou kesyon sa. Sa di, pwen sa ogmante sou lòt pwen yo. Se vle di la, dans la mesure où la, nou renmen. E vre? Wi, n ansanm. Oh, waw! Papa m toujou di m depi m gon mennaj fò m vin prezante l li. M ap prezante w papa m jodi a, ok? Bon, tande non, avan m al kot papa w la, fò w ta al prezante m manman w avan. Petèt si m ap mouri, m a mouri vant plen.